Bonjou YouTube, bonswa YouTube, sa depan nan lè ke ou pral gade videyo a, pa bliye lè ou fin gade videyo a, abòne chanèl la, kite like, epi kòmante i silvouplè, piga n janm bliye fè sa. Toujou klike sou ti klòch la anba pou nou jwenn tout lòt videyo Love yo pral lage yo, dakò? Nou konnen depi Love antre nan kay la, li pa pote, li se bon bagay sèlman li toujou pote, li pap vini pou granmesi. Dakò? Avan m kòmanse videyo an, mwen pran yon ti tan pou m salye tout abòne mwen yo, pou m ba nou yon gwo kout chapo. Anpil love pou nou k ap sipòte m yo, dakò? Anpil love pou nou. E anpil love pou sa ki poko abòne yo. Mwen swete nou fè sa trè byento, paske sou kanal la n ap jwenn anpil bon bagay ki ap bon pou nou, dakò? Objektif videyo a jodi an, mwen vini pou m montre kòman pou nou fè yon savon eklèsisan san ke nou pa itilize pwodui chimi, bagay k ap ban nou bèl koulè, k ap fè nou bèl. M pa di, m pa kont moun k ap itilize yo, men li enpòtan lè w kenbe ti ten po w nòmalman, ou konprann? Sa vrèman enpòtan lè w gen ti po w ki byen fen, ou konprann? Bèl ti po bagay nòmal, ou konprann? Ni m pa kont moun k ap itilize pwodui chimi, men m gentan konnen sa gen yon efè segondè, li gen konsekans li. Byento l ap rive, dakò? Jodi a mwen pral reprezante, mwen pral prezante engredyan yo pou nou, kisa l ap nesesite, dakò, pou nou fè savon eklèsisan sa, ki vrèman enpòtan, sitou pou moun ki bezwen ti po yo eklèsi, pou yo vin pi jèn, pou nou pa gen ti pli nan figi nou, lè n ap ri, vye bagay solèy, konprann? Premyèman, n ap bezwen tomat, dakò? Nou wè l. Yon tomat, tomat lan li vrèman bon pou po. Non sèlman li eklèsi po, li konbat tach, bouton, akoz de asid ki ladan l lan, li konbat tach, bouton, dakò? E li vrèman bon, e li eklèsi po a. Non sèlman li eklèsi l, e li idrate po a tou. Idratasyon, ki sa l ye? Se lè moun ki gen po sèch, oubyen po ou pa pran tan, ou pa pèdi tan pou ou pran swen po ou, dakò? W ap mache nan solèy, w ap benyen, ou gen dwa pa menm pran tan, oubyen ou gen dwa pa gen tan, paske sitou pou moun k ap viv aletranje, yo pa gen tan pou yo benyen, dakò? Yo pa gen tan, kòmsi nan sans mwen di benyen an, moun nan nèk pran gwo dlo, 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 li pase sou li. Mwen menm, m nan bagay yo tou, dakò? E dezyèm engredyan ke n ap bezwen, n ap bezwen kawòt. Kawòt la, nou konnen se yon bagay ki rich an vitamin li ye, an kawotòn, li gen vitamin ladan l, e se yon bagay yo itilize a baz anpil nan fè krèm pou eklèsisan, dakò? Li vrèman efikas, non sèlman li eklèsi po a, li inifye ten po a, li fè ten po a vin pi klere, pi bèl. Nou konn sa, moun ki konn sèvi ak kawòt, non sèlman kawòt la bon pou zye, li bon pou deyò e l bon pou deyò tou, mezanmi. Dakò? E dezyèmman, n ap bezwen sitwon. N ap bezwen yon sitwon. Sitwon an nou konnen se yon bagay ki bon e ki se yon antioksidan ke li ye, dakò? Akoz de asid ke li posede e li bon pou po a tou. Non sèlman li ede w elimine tach yo, li ede w seche yo, youn, epi li ede w retire tach sa yo, dakò? Sitwon li vrèman enpòtan. Se yon antioksidan li ye. Li bon ni lè w mete l nan krèm, ni lè w itilize l nan savon. Jodi a m pral montre kòman pou nou fè l. E n ap bezwen poud sa, dakò? M pa konnen si n ap ka wè non an byen, ban m montre l nan kamera a. Dakò? Li gen 2 non, si w ka jwenn yo sou 2 non sa yo. Mwen menm nan Brezil, poud sa, ou ka jwenn li sou non asafrão oubyen kourkouma. Lan, si ou menm k ap viv nan peyi ki pale espanyòl yo, ou ka jwenn poud sa sou non asafran. Asafran. Dakò? Asafran. Men lan lang kreyòl la, m kwè li rele safran. Dakò, li rele safran. Poud sa a, non sèlman yo itilize l nan kwizin, e yo itilize l nan pwodui cheve, yo itilize l pou po tou. Dakò? Se yon poud azyatik yo itilize anpil nan pwodui kosmetik, paske se yon poud ki vrèman bon. Dakò, mezanmi? Poud sa li bon. Kisa li fè? Non sèlman li idrate po w, li ede w avèk jan de ti tach, e kòmsi pigmantasyon, lè w ap mache nan solèy la konn kite nan vizaj ou, ou konn wè kòmsi si w pa pran swen po a byen, ou gen dwa kòmanse pigmante, gen ti mak ki vin pi nwa, ti tach, po a vin seche, ou konprann? Li ede w anpil nan kondisyon sa. Sa gentan pou mwen 1, 2, 3, 4, sa gentan fè 4 engredyan. Dezyèm bagay ke w ap bezwen se lwil gliserin. Ayiti gen gliserin nan tou, m konn sa. E lwil gliserin Ayiti an pi bon ke sa y ap vann nan famasi isit yo, nan etranje yo. Paske sa Ayiti yo, li p ap manke yo. Lwil gliserin nan kisa li ye? Nou ka wè byen sa l tou make la. Se yon idratan ke li ye. Dakò? Li idrate po a. Hidratante para el cuerpo. Dakò? Li idrate po a. Se yon lwil ki bon anpil. Moun ki gen po sèch yo, moun nan po l tèl vrèman sèch, sitou moun k ap viv nan fredi yo, li enpòtan si w gen ti lwil sa a pou w mete nan savon w, nan ti krèm ou, l ap vrèman bon. Non sèlman li eklèsi po a, men li idrate po a tou. Dakò mezanmi? E dezyèmman, e pou fini, w ap bezwen, m pa di pou fini, bon, ann di konsa. yon savon gliserin, baz gliserin. Ou menm ki pa ka jwenn savon baz gliserin sa, dakò, ou ka itilize savon lave ki a baz de gliserin nan. Ban m gade, m pral gade mwen si m jwenn yon po la, petèt m ta montre nou li, dakò. Wi, jan m te di nou an, mwen jwenn yon po, dakò. Tankou sa se po yon savon, n ap wè li make gliserin sou li. Men ni wè li la, m pa konnen si nou arive wè l byen. N ap wè li make gliserina sou li. Savon lave sa yo, se yo menm ki bon pou nou fè savon, paske gon savon lave ki gen Ayiti. Savon sa, si w ap benyen avè l, li ka fè w vin pi nwa toujou. Men savon lave, li vrèman santi bon. Savon lave gliserinado yo, ki gen gliserin ladan yo, li vrèman bon, ou ka fè savon ansanm avèk li, dakò? Nou wè de sa m ap pale an. Men mwen menm, mwen plis itilize baz lan, si m vle m ka benyen avè l konsa. Bò isit lan, li, dakò, n ap wè kòman l ye. Dakò? Gen 3 engredyan ke mwen aplike nan lwil mwen an, ke ou menm si ou pa genyen l, ou ka fè l, ou mwen aplike nan savon mwen. Ou menm si ou pa genyen l, ou ka fè l konsa. Lwil sa, se yon lwil ke lè m fin benyen, mwen itilize l pou mwen itilize, mwen konn pase sou po m. Se yon lwil amendoim ke li nan lang pòtigè a, m pa konnen si se li zanmann nan, m kwè se li zanmann nan, si nou ap wè foto a la byen, li gen seriz la. Nou menm si nou pa genyen, nou ka itilize. Non sèlman mwen itilize l pou ki rezon? Paske se yon lwil ki idrate po m epi l fè po m swa tou. Non sèlman sa tou, epi li gen, li santi bon. Lè m mete l nan savon, non sèlman li bon pou savon an, epi sant lan, li fè savon vin santi bon tou, dakò? Si ou pa genyen l, ou ka fè l san li. Myèl la, m pa ka bliye l, paske mwen m se yon moun ki itilize myèl la anpil, paske myèl la li bon pou san e maladi, li bon ni pou anndan ni pou deyò, kèlkeswa ti grip, kèlkeswa ti bagay ki genyen, yo toujou prefere w pou itilize myèl, li bon pou po, li chaje, li rich an vitamin, non sèlman li gen anpil vitamin ladan l, epi li ede w idrate po an tou, epi li nouri po a, dakò? Paske se pa sèl moun, se pa sèl lè w pa mal manje ou mal, ou gen malnitrisyon, po a konn mal nouri tou, dakò mezanmi? Li bon anpil, se sa k fè le pli souvan m toujou mete de twa ti gout nan krèm mwen m ap sèvi oubyen nan savon ke m ap fè. Prèske tout bagay ke m itilize, mwen fè yo a baz natirèl, se mwen menm ki fè ti afè mwen, ou konprann? Se sa k fè m pa tèlman foure kò m nan afè pwodui chimi, m te konn itilize yo deja, yo fè m byen devan, men aprè, yo kite anpil konsekans. Lwil kokoye pa bliye, se yon lwil ki vrèman bon. Non sèlman l bon lè w ap demakiye, li bon pou li fè po a briye. Dakò, li fè po a briye mezanmi. Se la nou rete. Menm 3 bagay sa yo ke m di nou an, si ou menm ou pa genyen l, li pa yon obligasyon pou ajoute l nan savon la ou menm ki pral fè l, dakò? Men mwen menm, mwen di w li enpòtan, mwen esplike w poukisa l bon. Ou menm si ou gen fòm ou ka jwenn li, ou ka jwenn li, men reyèlman, ou nesesite savon de baz de gliserin oubyen savon lave a baz de gliserin, dakò? Ou nesesite gliserin nan, w ap bezwen poud sa ki se kourkouma, si ou bezwen po a eklèsi vrèman vre jan m di w lan, w ap bezwen ti kawòt ou, w ap bezwen ti sitwon ou, dakò? E w ap bezwen tomat. Ann ale ansanm avèk mwen, dakò? Pou n al prepare savon an, ann ale ansanm avèk mwen. Ann ale, nou pral kòmanse. Nou konnen avan tout bagay fòk nou lave engredyan yo nou pral fè savon, dakò? Fòk nou lave yo byen lave, dakò? M ap esplike nou, m pa vle videyo an twò long pou nou pran san nou pou nou gade l. E kawòt la ou pa blende l rezon, si ou blende l ou mete dlo ladan l, l ap vin gen twòp dlo savon an, li p ap bon pou li, li p ap di jan l ta dwe di an. E de menm pou kawòt lan, pou tomat lan tou, w ap oblije graje yo, dakò? Mwen gen graj an la. Dakò, mwen gen graj an. Mwen vè swa, mwen lave. Mwen pral graje de, mwen pral graje yo, dakò. E pou kantite, ou konnen tout sa w ap fè, ou bezwen kantite. Si ou gen yon bèl grenn kawòt, ou pa bezwen itilize de ti piti sa yo. Mwen, kòm mwen, mwen pa gen yon gwo grenn, se de ti piti ke m genyen, mwen ap itilize l pito. Mwen pral graje engredyan yo pou montre l kòman pou prepare savon natirèl sa ki vrèman efikas. E se pa san rezon si w wè ten po a bèl konsa, mezanmi. Dakò. La n ap gade byen, mwen fin graje tomat lan, la. La l fin graje. Ja kawòt la fin graje. Kounye a mwen pral prije tout ansanm. Men avan m prije tout ansanm, m ap gen devwa, mwen pral rache savon m nan ti kal pa ti kal, dakò? Mezanmi, jan m sot montre nou an, dja m gentan graje kawòt la. M prije l, n ap wè. Ban m pwoche kamera pou n wè l. Sa se kawòt la avèk tomat la m sot prije. Dakò? Mwen gentan rache savon an, dakò? Kounye a m pral mete savon an fonn a ben mari, dakò? Ben mari, rezon, w pral mete dlo a cho lan chodyè, w ap mete plat la chita ladan pou fonn li, rezon, paske lè w ap fè jan de bagay sa yo, pwodui natirèl sa yo, otomatikman ou mete l bouyi, li bouyi, non sèlman savon an p ap kimen, epi li pèdi potansyèl, sa vle di li pa a 100 pou 100 ankò. E sitou jan de bagay sa yo ki se natirèlman, kounye a w al mete li kuit, li pa gen vitamin ladan l ankò. Petèt li ka gen yon ti pousantaj, men reyèlman, jan pou l ta ye a, li p ap konsa ankò, dakò? Nou prale ansanm avèk mwen pou n al fonn savon an, m pral montre nou kòman m ap fè l, dakò? De pam pam. Men, n ap wè byen sa se chodyè a, li gon dlo ladan l, m ap mete l chita ladan l. Tan l ap bagay, epi l ap fonn, dakò mezanmi? L ap fonn konsa epi m ap brase jis pou l pa bouyi, pou li pa bouyi. Mwen rakonte nou deja, pa kite l bouyi, pa mete l bouyi, paske si l bouyi, li ap pèdi anpil potansyèl, savon an p ap menm jan, jan l ta dwe ye ankò, li p ap bay rezilta ke li ta dwe bay lan. Dakò?